Hello mes amours, kòman nou ye? Se mwen Josline tounen back avèk yon bèl video pou bèl fanatik mwen yo k ap gade m nan. So, nan video a m ap esplike nou ki mizè, se yon ti vlog li ye, trè senp, trè fasil. So, al gad video a, m ap esplike kijan m te pase mizè nan vwayaj la. Nou menm bèl fanatik TikTok mwen yo k ap gade m, al gade video a n ap wè tout bagay, tout sa k te pase nan videyo a, tout sa ki te pase Sendomeng, kòman m pase mizè. Apre sa, m fè vlog, kòman m montre kòman m fè zong menm jodi a. M t al fè zong, kisa m achte lè m te Sendomeng nan, tout bagay. Mes amours, abòne a chèn YouTube la, epi klike ti klòch la pou nou ka jwenn tout videyo. M ap lage yon videyo yon fwa nan semèn. Rete branche pou giveaway pou fèt manman. M renmen nou anpil, mes amours. Mèsi dèske nou sipòte m. I love you guys. Have a great day. Bonsoir mes amours. Bienvenue sur chaîne YouTube mwen. Si se premye fwa w ap gade m, bienvenue. Si w te la deja, bienvenue. Merci beaucoup dèske w t abòne avè m. So, gen anpil nan nou m konnen se sou TikTok nou sòti. So, nou vin sipòte m la. M vin la, m vin fè vlog la pou nou jodi a pou m esplike nou sa k te pase lè m al Sendomeng nan. Ok? So, jodi a, men sa m pral fè. Jodi a, m pral mennen Louis lekòl. M ap mennen, m pral fin mennen Louis lekòl, m pral fè zong mwen. Nou konnen m te fè zong mwen avan m t al Sendomeng nan. Zong mwen gen 3 semèn depi l fèt. Zong mwen pouse anpil. So, m pral fè zong mwen nan... Yes. So, m pral fè zong mwen. Apre sa, mwen ap kòmanse esplike nou kòman sa te ye. Sa te vrèman, vrèman difisil pou m retounen. Ni pou m ale tou pou m ale. Si m pa t gen fanm, si m pa t yon fanm ki te gen kouraj, m pa t ap janm fè vwayaj sa. Pou m ale, li te tèlman difisil, mari m nan ta pral travay, li mennen m èpòt la. Li te gen yon operasyon l pral fè a 8 è. So, lè l pral fè operasyon a 8 è, li mennen m nan èpòt la. Li pa, li oblije te kite bonè, menm tcheke, li pa t mennen m al tcheke, li te oblije ale. Pou m tcheke, te liy nan te long, paske lè w ap vwayaje entènasyonal, liy yo vrèman long. Pou m tcheke, m pran anpil tan, m manke pèdi vòl la. M manke pèdi vòl la lè m prale. Lè m prale, m manke pèdi vòl la. Kote pou m t ale nan gate la, vle di kote pou m t ale avyon an m te ye a, pou kote m ale a, m fè yon lòt kote m pèdi, m a 2 timoun nan men m, e Bondye fè m pa t gen malèt kenbe nan men m, m te gen jis valiz mwen. M fè wout la, m kouri, m kouri nan tout kò èpòt la pou m jwenn kote avyon m nan ye, paske yo te chanje l. So, lè m resi jwenn avyon an, m te prèske an reta, m se dènye moun ki te antre nan avyon an. Lè m rive Sendomeng, m rive Sendomeng a 8 è di swa. Sè m yo abite 1 èdtan de lwen. M tèlman pase mizè, mes amours. Vwayaje a 2 timoun tèlman pa fasil. Si w se yon manman, w ap vwayaje a 2 timoun san mari w, ou mete fanm nan fanm ou, li p ap fasil. Li p ap fasil ditou, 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 ditou. Li pa t fasil pou mwen. So, lè m rive, lè m rive, sa pa anyen. M fin rive, m ap enjoy mwen ak sè m yo, m mennen sè m yo, ooh, timoun. M di Bondye mèsi pou sè sa yo l ban m nan. Paske san yo, m pa anyen. Apre Bondye, wi, san sè m yo, depi sè m yo gen yon bagay, se mwen ki genyen l. M enjoy mwen avè yo, kè m kontan, m pa gen strès. Paske m pa konnen si nou konn sa, m gen yon grann sè m, se New York l ap viv. Li p ap viv tou pre m. M ap viv Arizona, m pa gen sè, m pa gen matant, m pa gen kouzin, m pa gen pèsòn. Sèl mwen k Arizona pou kò m. Li vrèman difisil lè w yon kote w pa gen okenn fanmi, li vrèman difisil. So, lè m rive, m pase bon ti tan a sè m yo, m bo yo timoun, yo tankou ti bebe pou mwen, e mwen menm, m se dènye pitit papa m, yo renmen m amò. Yo te kon ti bebe pou mwen, e manje, si m te ka met manje nan bouch yo, ba yo ti manje a, m t ap fè l. Tèlman m love sè m yo. Kounya, lè m rive apre 3 jou, m lwe, mari m nan lwe yon Airbnb pou, yon lwe Airbnb pou nou, pou n ale. Oh, timoun, Lè mari m nan fin lwe Airbnb an, nou ta pral fè 4 jou nan Airbnb an. Airbnb an e pa djòlè. Airbnb an te vini 2000 dola ameriken. 2000 dola, pa 2000 dola ayisyen, 2000 konbyen pèso. Timoun, mari m nan fin lwe Airbnb an, ou kwè tout moun malad. Se mwen menm ki te pou kondwi yo al nan Airbnb an ki Boca Chica, ki nan yon lanmè. Se nan yon beach li te ye. Tout moun malad. Yes, Louis, I can take you to McDonald's. So, jan m di nou an, lè nou pou n al nan Airbnb an, se mwen ki ta pral kondwi Boca Chica. Sendomeng tèlman difisil lè w ap kondwi. Si se Ozetazini ou konn kondwi, ou pa konn kondwi Ayiti, ou mele. Paske mwen menm m pa janm kondwi Ayiti depi m fèt. Se Ozetazini m aprann kondwi, se la m aprann, m fè tout afè m. Lè m rive Sendomeng, moun kondwi, moun sou moun, moun sou moun, moun sou moun. Mezanmi, gon blokis timoun. Si w pa gen fanm nan fanm ou, ou pa kondwi. Men machin nan, m frape machin nan nan plizyè lòt machin. Gon dominiken, m frape machin li an, li kanpe m, li di w ap peye pou machin nan. M di kaka w la te deja kraze, nou konnen. M di tenten nou an te deja kraze, m p ap peye l. Ou konnen Dominiken se yon nasyon ki visye. M ba l 200 pèso, li kite m ale. E m te met fanm nan fanm mwen tou. Si m pa t met fanm nan fanm mwen, li pa t ap kite m ale non. Sè m nan, sè m nan pa vrèman pale espanyòl. Li pale espanyòl, nou konnen li apèn rive. Jan pou l ta pale a, l pa vrèman pale espanyòl. Kounya, oh, oh, lè pou n al nan Airbnb, tout moun malad, tout moun gon enfeksyon nan gòj. E sa k fè, m pa konn, nou ka pa vrèman tande vwa m, m gon enfeksyon nan vòys. Tout sè m yo nèt gon enfeksyon nan vòys. Sè m nan ki se yon nurse, se li k ap pran swen nou tout, k ap ba nou medikaman. M di mèsi Bondye paske l te la, menm lè li toujou. Stenat, si w ap gad videyo sa, se pa konfyans m pa fè w non. M jis pa vle pran nenpòt konprime. Je t'aime ma chérie. So, li pran swen nou tout, li ba tout moun medikaman, li ba tout moun piki, piki antibiyotik, li pran swen nou. A tout sa, timoun, nou pa ka al nan Airbnb an. Mari m nan lwe a 2000 dola. 2080 dola. So, lè m rele mari m nan, m di mari m nan, nou p ap ka ale non, al cancel li. Li cancel Airbnb an, yo ba l, li pèdi 1000 dola sou li. Mari m nan di, mezanmi, sa m gen depi m rive Sendomeng, se lajan m ap pèdi, se bagay m ap pèdi. Li pèdi 1000 dola sou li. Kè m fè m mal pou mari m nan, kè m fè m mal anpil. Sa rete nou pa al nan Airbnb an. M di, ah, m pa pral nan Airbnb an, m ap jis mennen nou sòti, al fè gran sòti. Mennen yo al nan gwo sinema, gwo, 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 gwo sinema, pi gwo sinema ki te gen nan Sendomeng nan. Mennen yo al gad fim, y al manje, y al nan mall, y al enjoy yo. Nou fè, e te fèt sè m nan, mezanmi. Depi m rive Sendomeng, lapli ap tonbe. Lapli ap tonbe. Fèt sè m nan. M fè yon party pou li nan yon mall. Mezanmi, lapli tonbe, lapli tonbe, lapli tonbe. Sè m nan di, mezanmi, yes, Louis. Taylor's my best friend. Who's your best friend? Taylor. Taylor? Yeah. Yeah, that's good. You're gonna see her. I think we should go to McDonald's after. Okay. Louis ap fè m pale. So, jan m di la, tout moun malad, lapli tonbe Sendomeng. M oblije pa al nan Airbnb an, mennen yo sòti. Men timoun, m tèlman enjoy mwen. M pa vrèman santi m lakay mwen non, paske Sendomeng pa Ayiti. Lakay toujou, lakay ou toujou ap ret lakay ou. Sendomeng pa Ayiti, Sendomeng se peyi vwazen an li ye. Li pa peyi m, pa vrèman santi m welcome, m pa santi m byenveni. M santi m mare. Pou tout kote pou ale Sendomeng, si w pa fè, Louis, please be quiet. Tout kote pou al Sendomeng, si w pa gen 50 dola nan men w, ou p ap ka pran taksi. Pi fò taksi, si w vle pran taksi, si w pa gon chofè k pou mennen w, menm lè w gon chofè nan men w, se 50 dola tout kote w prale. Ou pral Boca Chica, ki Boca Chica 50 dola. Ou pral Las Americas 50 dola. Ou pral nenpòt kote ou prale a se 50 dola. Ou oblije fè yon lokasyon, ou oblije pran yon chofè. E mwen menm m pa ka kondwi. So m oblije pran yon moun pou kondwi nou. Ah! Anfen, si w konnen ou pral Sendomeng, ou pral vizite fanmi w, w ap peye anpil lajan. Pou w al Sendomeng, e anpil kòb. Taksi pa meyè pri. Taksi chè anpil Sendomeng. Li pa menm jan a Ozetazini. Li chè, mes amours. So, m pral fin mennen Louis lekòl, apre sa m pral fèmen, m ap fin esplike nou istwa yo, timoun. Li tèlman pa t fasil, men m di Bondye mèsi. Louis met pye l nan fomi pou m pa fè vlog sa jodi a. M ap fè l wi, Louis. So, m pral fin fè zong mwen. N ap gade jan long zong mwen yo pouse. Sa, se zong mwen yo. Tout sa yo, sa kase la. M pral fin fè yo ba l fòm. Sa se zong mwen, e pa fo zong. N ap gade. M pral fin fè zong mwen epi m ap esplike n istwa. Yo apèn rele m la, wi, apèn rele m, yo di y ap pot malèt la pou jis kounye m potko jwenn malèt yo. So, m pral fin esplike nou istwa. M pral, ann al gade kòman m fè zong mwen avè m, m ap fin esplike nou istwa, ok, mes amours. Not working. I stay at home, mom. Y ap retire sa yo kounya la. I'm filming for YouTube, my YouTube channel. So, y ap fin retire kitèks yo sou zong yo. Nou ka wè jan y ap retire kitèks yo. Y ap fin retire kitèks yo epi m ap montre nou ankò. Nou wè jan zong yo long, men malerezman sa a kase. Zong yo vrèman long. Nou wè? Sa a la kase, but m pa konnen. So, gade byen pou wè sa yo pral fè a. What language you speak? Huh? What language you speak? Creole and French. So, y ap met sa ladan pou kras yo ka monte, pou l ka netwaye, pou l ka retire kras poud la. Nou ap gade bag mwen, se Vincent avèk Louis, non pitit mwen an, wi. Zong yo tèlman long, m p ap koupe yo non, m ap koupe yo lòt mwa. N ap fin kite yo, apre sa guys pral gade. So nan sa n ap gade pi byen. Yo fin, y ap reti. Nou tande Vincent, y ap fin retire sa yo, apre sa pou yo kòmanse. M ap fin kite nou gade videyo a. Nou wè jan zong yo ye. Sa se zong mwen, pa fo zong. Nou pral gade pou wè sa y ap fè. Yo pral limen yo la. Sa se kras yo ki sòti. So, kounya y ap fin limen yo. Lè yo fin limen yo, pral mete poud yo sou yo. M pral montre nou. Sa pa akrilik. Ok, mes amours. Kounya sa se baz la. Yo pral mete sa sou li. N ap gade byen. Y ap mete baz la sou li. Kounya la, lè n ap mete baz la. N ap fin met baz la, m pral montre nou. Kounya, li mete l anndan. Si n ap gade byen, nou konnen akrilik pa sipoze al nan kò moun nan. Akrilik t ap manje kò a, l t ap kite yon tou nan kò m. Se sa k fè gen anpil moun k ap plede. Si w Ozetazini, yo konnen sa a pa akrilik. Si w Ayiti, w ap plede vrèman, w ap di l akrilik. Men sa a pa akrilik, paske akrilik se yon bagay ki danjre. Menm sant li w pa ta sipoze pran, l ap kite yon tou nan kò w. Sa se pa akrilik, ok, mes amours? Sa se yon baz li fin mete. Apre li fin met sa, w pral wè l pral mete yon lòt bagay ankò. Li siye l. That's not the acrylic. That one for dipping powder. Yeah, that's not acrylic. No, dipping powder. Some people in my country think this is acrylic. When I told them it's not, they said, no, it's acrylic. I mean, acrylic is so dangerous, you know. So, jan n ap gade a, sa pa acrylic. N ap fin, kounya la, w ap wè de koulè, sa se ti woz yo pral mete a. Kounya l ap remet baz la ankò, l pral fè prent lan. Sa se prent lan. Men kijan l fè prent blanch lan. Ok, mes amours. Nou pral fin gade prent blanch lan. Nou wè, gade. Sa se pa akrilik. Paske mwen renmen fè zong mwen trè senp. Mwen renmen fè zong mwen trè senp. Se sa k fè sa. Ok, mes amours. Apre sa, l foure l lan woz la. Paske pou l ka parèt woz, paske se prent blan m ap fè. Pou l ka parèt woz. Ann kontinye gade videyo a, san m pa pale. Kounya l foure l lan woz la ankò. L ap fin fè tout, apre sa m ap montre nou, ok? N ap rete gade pou nou wè. Ok, kounya la nou fini. Yo fin fè tout sa yo gen pou yo fè a ladan. W ap wè l vini, l va make dip in, dip in. Dipping powder. Yeah, dipping powder. Yeah. Vincent, men Vincent k ap kriye, li pa vle rete. Yo fini tou wi cheri, sèlman yo pral bay li la, yo fini tou. That one for the activator. Yes. Sa se aktivatè a, aktivatè a, y ap mete l sou li. What is this good for? Y ap fini epi m ap montre nou kisa. Y ap limen l kounya la. Yo pa limen l menm jan a fo zong paske sa pa fo zong, sa se zong. Yo jis ba l fòm. Ok, mes amours. No crying. No crying, No, Vincent. Go ahead. No, Mama's almost done. Almost done, Vincent. You're so good. Almost done. Can take her go He just home. wants someone to talk to, you know? I need to You're bored down there. I need for both. Huh? I need to hear. No. That almost came off. Wait, good thing I got in here. Right? Yes. You play with Pral mete l anba sa pou l seche. He loves you. Yes, he does. Very much. Hi there. How are you? Good. Oh, no, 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 no. Yo ba men an masaj, apre sa, yo fini, mes amours. Yo fini. Mèsi dèske nou t ap gade avè m. M pral montre nou rezilta. Okay. Yeah. Nothing done. If you want, you can. So, mes amours, m fin fè men m, n ap gade a, m fin fè men m. Kounya la, m ap tann malèt mwen. M pral fin esplike nou istwa, paske istwa sa se tèt chaje, mes amours. M fin fè men m, gade. Sa nou panse jan m fè men m nan. Ou konnen, m se yon moun ki trè senp. Si w ap swiv mwen, m vrèman senp. Se konsa m renmen fè men m. So, I love it. M renmen l. So, ann kontinye gade videyo. So, se jan m di nou an. Kounya la, m fin sot fè zong mwen. M fin fè zong nan. So, mes amours, m tèlman pase mizè, m te sipoze kite la, mari m nan di m kite lakay mwen ak 3 zè nan maten. Vrèman, m kòmanse prepare m a 2 zè 30. A 2 zè 30, m prepare m pou m al nan airport la. Lè m fin prepare m, pran malèt mwen, m al anba, m kondwi, konnen de kote m rete avèk airport la, se 40 avèk 50 minit. Kounya la, m ap kondwi, m kondwi byen vit, pa t gen moun sou wout la, m kondwi. M vin arive pèdi. Lè m pèdi, pou m rive nan airport la alè, e menm lè m te rive alè sa, m byen kwè m t ap toujou pèdi vòl la. M vin arive pèdi la, lage m yon kote m pè nan Sendomeng. Nou konnen se pa peyi nou, se jis vwazen nou li ye. M pè, m vin rive pèdi, m ap fè koub, m ap fè koub. GPS la al mete m byen lwen. Pou m rekase tèt mwen, m tounen ankò, de tan pou m tounen, li gentan 4 è 45. E machin nan, pou m al depoze machin nan, pou m antre, lè m antre, yo di m m pèdi vòl la, pòt avyon an gentan fèmen, m p ap ka ale pou lè m rive. Pou m al pase nan imigrasyon, lè m rive nan imigrasyon. Lè m rive, dam nan di, non, ou poko ka ale, cheri. Fò m fè tès kowona. M pa t konn tout bagay sa yo. Tès kowona pran 30 minit pou fè. Fò m fè tès kowona. Fò m fè yon pakèt bènay. Lè m fin fè tès kowona, lè m rive Sendomeng, fò m al yon kote pou mwen, kòman m te ka di sa? Pou imigrasyon, m siyen yon papye pou imigrasyon. Lè m fin siyen papye pou imigrasyon, mes amours, pou m ret tann, m pa pale espanyòl, pou m ret tann yon moun ede m ankò pou m siyen papye. M manke rate dezyèm vòl la. Sa k fè m pa rate l, se nan m fè vit, m mache, m mache, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri. Kounye a yo mete m nan yon vòl pou Miami. Yo mete m nan yon vòl 7 è. Paske vòl mwen, se yon vòl 5 è m te genyen. Se yon vòl 5 è 30. Yo mete m nan yon vòl 7 è. Lè m rive nan vòl 7 è a, kounye a yo di m konsa, a, si w pa jwenn plas, nou pa konn sa w ap fè, w ap oblije rete Sendomeng. M gentan dekouraje. Kounye a la, lè m rive Miami, yo di m konsa gon vòl se a 9 è diswa. 9 è diswa, vle di m ap fè tout jounen an nan èpòt Miami. M di, Jezi. Kounye a m al nan biwo a, m di m pa kapab, m gen 2 timoun, m p ap ka rete a lè sa yo. Kounye a yo oblije met, yo chèche yon vòl pou mwen, yon vòl 1 è, yo mete m nan vòl 1 è. Nan vòl 1 è a, m pran yon avyon mete m Washington, de Washington, m pran yon lòt avyon, mete m Arizona. 6 èdtan nan avyon de Washington avèk Arizona. M tèlman pase mizè. M rive, e sèl mwen k rive, malèt mwen ret dèyè, tout bagay mwen ret dèyè. Se kounya la, detan m ap fè chèn, m ap filme YouTube la, chèn bagay YouTube yo, epi yo apèn rele m, yo di konsa, ok, yo jwenn malèt la, yo vin delivre malèt la pou mwen, yo pot malèt la la, m pral montre nou sa m pote sot Sendomeng. M pa pot anpil bagay, ou konnen pa Ayiti m te ye, bagay pou m ta achte pou m jwenn yo, m pa jwenn yo. So, m pa vrèman pot anpil bagay. Ann al gade sa m achte avè m, mes amours. Mèsi de, mes amours, dèske nou la. M fè chèn YouTube lan an kreyòl, but se pa t sa m te vle, but nou mande m, m ap jis fè l. Pa bliye rete branche pou giveaway la. Giveaway la, m ap lage tout enfòmasyon yo, videyo avan pou fèt manman. Pou fèt manman, m ap fè yon bon giveaway, se jan m di nou an, se 100 dola, men moun Sendomeng, Ayiti k ap patisipe. Si w Ozetazini, ou ka sipòte, ou pataje l avèk moun ou Ayiti a, moun Sendomeng, men nou p ap ka patisipe, mes amours, paske nou pa vrèman gen bezwen. So, m renmen nou anpil, ann al gade sa m achte, ok, mes amours, ann al dèyè malèt la. So, y apèn pot malèt la pou mwen, men ni, n ap gade, delivered easy. So, m fè 2 jou m pa wè, m pa jwenn malèt mwen. Nou pral deboure malèt la ansanm, nou pral wè sa m te gen nan malèt la, mes amours. Malèt la la, sa ka rive pifò. Egzanp, m te pote pwa kongo, pifò bagay yo ka kraze. So, sa se yon valiz, sè m nan fè m kado. Dienad, si w ap gad videyo a, m di w mèsi pou bèl valiz la. Menm lè valiz la kolboso, m ap ranje l, m ap mete l nan tèt klozèt mwen. Sa se yon bèl valiz sè m nan te achte fè m kado. Li achte valiz sa fè m kado l, m renmen l anpil. So, oh, sa, mes amours. Sa k fè m di w mwen m pa janm bliye kote m sòti. Sa se tablèt ti sè m nan fè pou mwen. Sè m cheri, si w ap gad videyo a, mwen renmen w anpil. Mèsi pou tablèt la. Men tablèt la, tablèt la tèlman gou. Si w, m ta byen renmen ba nou goute l, men malerezman, sa se tablèt la. Apre sa, sa se pwa, sa se pwa kongo ki nan sa. Sa ka rive pwa kongo a nwa, but m pral mete l nan frizè. Sa se pwa kongo. Sa se yon galon pwa wouj, paske Arizona pa gen pwa wouj. Sa se yon galon pwa wouj vèt. Sa, so nou konnen lè w pase nan imigrasyon yo gad sa. Sa yo, se mayi moulen. Mayi moulen gwo tèt, mayi moulen ti tèt. Ah! An gade tout sa yo. Sa e mayi moulen gwo tèt, mayi moulen ti tèt. Nou wè pifò bagay yo tonbe. Ooh! Di m ou se sou Ayisyen, ou pa ka al nan lòt peyi pou pa al achte krèm, pou pa achte krèm eklèsisan. Si moun ou sèvi ak krèm sa deja, fè m konnen. Paske lè m te Sendomeng nan, m te pase l, m wè l te retire pil bouton ki te nan figi m yo, m achte youn. Apre sa, m vini avèk poud mayi. Poud mayi, paske se Pestel m grandi, kote m grandi a, manman m te konn plante anpil mayi. Nou wè sa Louri fè, nou wè sa fiyèl mwen avèk Louri fè pèz la. Sa se yon pèz bannann m achte Sendomeng. Esans sa, si w al Sendomeng, achte esans sa. Esans sa tèlman gou, li ba kremas sou gou, li tèlman bon. Si n ta renmen konn kijan moun fè kremas lakay nou, fè m konnen m fè bon kremas. Sa se yon kado sè m nan voye pou mari m, m pa p ouvri l. So, se kounya, sa se rad Vincent yo, m pral mete yo pou m lave yo. Sa se kasav dous. Menm lè enpe kraze, m pral voye New York pou sè m nan. Sa se kasav dous. M pral, se fanm Pestel m ye, Ayisyèn m ye, m ap toujou rete moun m ye a. So, pèsòn moun p ap ka chanje m. So, sa se kasav dous frè m nan te pote pou mwen. Apre sa, sa se kasav sèl. Kasav sèl sa yo, m achte yo nan makèt Sendomeng nan. Tout sa yo e kasav sèl. M pral deouvri yo pou nou wè. Timoun, mwen tèlman renmen dous kokoye. Tèlman renmen dous kokoye a tablèt pistach. M pral montre nou yon bagay. Tada! Sè m nan fè dous sa pou mwen, timoun. Li tèlman bon. Sè m sa tèlman fè konn fè dous, se li k fè l pou mwen. M pral byen enjoy mwen la. Li fè tout dous sa pou mwen nèt. Dous avèk tablèt pistach. Se sa sèlman m pote, mes amours. Sa sèlman. M pote dous. M pote dous, tablèt pistach, kasav. Sa, apre sa, tout sa yo se, sa yo e diri chela, mayi moulen gwo tèt. Nou konnen m p ap manke diri chela. Mayi moulen gwo tèt. Si m te gentan al nan lòt kay la, m t ap fè bèl dekorasyon nan pantry a pou nou te wè. Ok, mes amours. Sa se farin mayi a, jan m di nou an, pou m fè pou bebe demen maten. Sa wè, jan tout bagay yo gentan tonbe, nou wè. Sè m nan pral chofe la nan kòm nan pou m voye ba yo pou li New York. Tablèt yo tonbe nan deboure ba yo. So, jan n ap gade a kèt, sa se yon chèn m te pot pou neve m nan, apa m tounen avè l, mesye, erè m fè wi. Yo genlè pa t wè l, sa se yon chèn m te pot pou neve m nan wi. So, sa yo e rad sal. Jan m ap di nou an, m fè 2 jou m pa jwenn malèt mwen, paske m te an reta. Men Bondye bon, m pa t dòmi nan èpòt la. Bondye bon, l te fè m jwenn yon lòt vòl pou m vini. Men pifò bagay mwen yo kraze. M poko deouvri pwa a. Ooh! Men pwa. Pwa anndan sa. M pral vide l nan yon sachè pou m mete l nan frizè. Sa se yon ti pwa kongo tou piti, paske m jwenn pwa kongo Arizona. Se sa sèlman, mes amours, m pote. Si m t al Ayiti, m t ap pot pi plis, men m pa al Ayiti. So, Sendomeng, e pa nou n ap gade. So, mèsi dèske nou gade chèn YouTube mwen. Mèsi, mes amours, dèske nou gade videyo m yo. Mèsi. Mèsi pou like yo, pou kòmantè yo, pou pataj yo. Paske si w gon fanmi w k ap viv Ayiti, Sendomeng, ou ta vle l patisipe nan giveaway fèt manman, jis ou ka toujou pataje link YouTube la avè l. Epi ou pa konnen sa ka rive li genyen. So, m ap lage tout enfòmasyon. Mèsi dèske nou gade videyo a, dèske nou abòne. I love you guys. Mwen renmen nou. Mwah.